Jounen jodi a, se yon jounen dèy pou lapolis la, kote Anozar Patrick, ki se yon ajan SWAT, tonbe anba bal asasen gwoup Fantom 509 devan komisarya Kanapevè. Aprè gwoup sa te fin boule 3 machin sou wout Dèlma. Inite espesyalize nou yo te oblije reyaji devan kalite vyolans sa ke gwoup sa te deklanche nan kapital la. Se konsa, nan ripòs la, 4 agresè ki se Wilbert Fleurant, Waltha Guichot, Marcellus Junior, Joseph Adam te touche mòtèlman e plizyè lòt blese ke n ap chèche aktivman. Renald Courtois ki se youn nan lidè mouvman sa nan men nou e se yon polisye aktif. Sèvis ransèyman n te gentan enfòme n de aktivite gwoup sa e dispozisyon te pran pou bloke polisye sa yo ki chwazi sèvi lòt kòz pou lajan ak enterè pèsonèl yo kont lapolis la ki ap peye yo pou pwoteje sitwayèn ak sitwayen nou yo. Sou kòmandman pa m nan, mwen te di mwen p ap aksepte l e lanmò Patrick Anozar, ki fè pati de 25 èm pwomosyon an, ranfòse angajman m nan kanpe kont tout fòm vyolans k ap detwi peyi a chak jou pi plis. Nan moman difisil sa, m ap salye kouraj tout twoup la ak wo kòmandman ki kanpe djanm lajounen kon lannwit pou anpeche peyi a tonbe nan kawo. N ap salye tou memwa Anozar e n ap di fanmi l ke nou fyè de vanyan gason sa a li te ban nou e ki mete l o sèvis peyi a ak anpil konviksyon. N ap di fanmi l li p ap mouri pou granmèsi. Pandan n ap onore memwa l, nou konnen ke pi gwo jistis nou ka rann li ak fanmi l, se rezoud definitivman pwoblèm Fantom 509 sa, ki se yon kansè pou lapolis la e pou sitwayen yo. Mèsi anpil. Konstriksyon pou polisye yo nan kad pwogram administrasyon Moïse Jouthe la, e se yon pwomès prezidan Jovenel te fè lè l te an kanpay, li di si l rive prezidan, gen 3 kategori pwofesyonèl kòm polisye, anseyan, enfimyè ki travay trè di, men yo pa gen posiblite vrèman pou yo gen yon bon lojman desan. Ebyen jodi a la, nan kad pwogram de konstriksyon lojman abòdab gouvènman an, ebyen se sou tèren Cinéas la ki gen pwojè konstriksyon 600 apateman pou polisye yo. Ebyen travay yo demare deja, kote nou kanpe la, sa n ap gade la, se fòm fondasyon yo k ap fèt la, pou fondasyon fèt, e yon fòm fondasyon konsa, se 2 jou l ap fèt pou fondasyon an fèt, epi aprè yon semèn, yon bilding de 30 apateman ap kanpe. Alò, jodi a la, se pou pèmèt tout moun wè aktivite ki gen sou tèren an, travay yo byen e bèl demare, ou wè tout ekipman, materyèl k ap travay la, k ap prepare platfòm fondasyon, k ap fè nivèlman, aparèy k ap fè, nou wè kamyon la, malaksè pou transpò beton. Epi ou wè nou gen la Ayisyen k ap travay, nou gen etranje k ap travay la tou. Ebyen, nan fondasyon yo la, kòm mwen te di nan 2 jou fondasyon ap fèt. Epi, kòm nou te di, se yon pwojè ki ap fèt pou reponn a bezwen polisye yo. E pou polisye yo, se yon bezwen ijan li ye. Prezidan de la Repiblik la, son Ekselans Jovenel Moïse, pou reloje anpil polisye, vrèman, ki ap travay trè di, men ki pa gen mwayen pafwa pou yo gen anfème oubyen konstwi yon mezon vrèman. Ebyen, se travay yo ki demare. Gen anpil tan ki fèt nan preparasyon, nan mobilizasyon, men kounye a, nou rive nan faz pou n pran vitès de kwazyè. Sètadi ke 2 jou yon fondasyon fèt, yon semèn, yon bilding kanpe, pafwa nan yon semèn n ap gen 2 bilding kanpe menm, epi pou n ka fini avèk pwojè sa a, konstriksyon 600 apateman pou polisye yo. Se yon pwojè dire de tan de 10 mwa. E nou gen lòt sit ankò. Apre sa, nou gen tèren Brownfield la, sou pis la. Nou gen tèren Dèlma 33, nou gen lòt kote, nou gen pwojè Okap tou. Kòm mwen di w, se yon vas pwogram nou gen de konstriksyon de lojman abòdab pou fonksyonè piblik yo. Plizyè teknisyen ministè Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon kontinye ap travay nan Mòn Chen nan depatman Nòdwès. Minis Travo Piblik, Transpò ak Kominikasyon an, enjenyè Nader Joiséus, vizite travay yo wikenn pase a. Richardson Jordan ak Hervé Pierre ap di nou plis. Travay betonaj Mòn Chen ki twouve l ant komin Bèdeyèn ak Bonbadopolis ap vanse. Sou 5 kilomèt ki dwe betone, teknisyen k ap travay yo deja mete beton sou anviwon 1 kilomèt. Mòn sa ki t ap antrene yon pakèt aksidan nan zòn nan, men jodi a l vin yon mòn ki bokou pli fasil pou moun yo e se yon sòt de faktori nou gen la tou. Ou wè yon pakèt moun k ap kase wòch, enben se moun sa yo k ap fè wòch. E manyè nou te fè pou lè nou t ap fè Gran Ri an, se mekanism sa nou te devlope nan Gran Ri an. Ou wè Gran Ri an gen plis de 50 an, epi ou wè l ankò vivan nan Pòtoprens. Donk se sa n ap fè nan Mòn Chen la a. Donk mwen felisite Patrick Joseph ki travay nan yon dinamik egzajere. E kalite travay la, nou wè beton an, nou wè anplwa ap kreye, moun sou malaksè, moun nan beton an ap fè beton, moun ap kase wòch, moun ap vann sab. Se tout yon faktori, yon endistri ki nan zòn nan. E se tip de devlopman sa a nou chwazi. E mwen di moun yo, pa chita nan Pòtoprens sèlman pou yo vin di pa gen anyen k fèt, vin nan vil pwovens yo. Vin la, vin Pòdepè, kote nou sòti la, vin wout nasyonal RN 5 lan, wout nasyonal nimewo 5 lan. Vini tout kote yo, vin ale Maryon, ale tout kote yo. Donk, se la nou di yo, chak fwa peyi sa yo wè peyi an vle ale vè lavan, yo konn ki jwèt pou yo jwe, pou yo bloke mekanis de devlopman peyi an. Lè yo wè nou kòmanse jwenn sekrè ki anpeche peyi an devlope, pou nou atake l an pwofondè, enben, ènmi peyi an, advèsè peyi an, toujou konnen ki teknik pou yo fè, pou yo soulve moun, pou yo fè dezòd, pou bloke responsab yo. Non sèlman beton ap koule, wout la ap louvri. Men lè n ap gade la a, se yon pakèt difikilte. Ou konprann? Pandan nou la, n ap travay nan dot twonson, oke? Jan minis lan sot di l, nou gen yon pakèt defi pou n relve, oke? Peyi a li menm se pa chita ke pou n ap kraze li, wè sa m di w, se pou tout moun met tèt ansanm. Pa egzanp, w ap gade ba Nòdwès, se yon kote ki majinalize, kote se yon kote yo neglije, ou wè sa m di w lan. Bon, n ap travay la, nou mande tout moun kolaborasyon, se pa chita kraze brize, epi pou n ka avanse. Yo kontan wout lan. Ou wè sa m di w, ou wè siman m la, pa gen moun ki ka pran sak ladan l. M gen enpresyon menm pousyè siman an, si yon moun manyen l, moun nan zòn nan li menm, y ap fache kont li. Chofè ak moun k ap viv nan zòn lan felisite administrasyon Moïse lan ki panse ak yo. N ap di Jovenel mèsi anpil paske li ban nou wout. Bò lakay nou, nou pa t gen wout. Menm moto, menm pou moto l pa t bon. Kounye a wout la vrèman bon gras a Jovenel nou gen wout. Nou te gen yon mòn chen nan tan lontan ki se yon katastwòf li te ye pou nou. Men pou jounen jodi a, avèk aterisyon prezidan Jovenel, nou vin wè se yon lòt bagay. N ap avanse, m kwè de 4 a 5 kilomèt wout ke mòn nan evalye, m kwè nou gen pou n fè tout. Nou menm Bonbadopolis, sitou ba Nòdwès, nou pa t gen sa rele wout la menm. Ou konprann? Se akoz de prezidan Jovenel jounen jodi a, sa te rele wout. Premye prezidan wi mwen wè ki wè nou nan mòn chen, paske nou t ap pase anpil mizè avèk wout la. N ap di n mèsi e nou ta vle pou yo ta pwolonje l sou ti tan l ap fè yo. E menm si tout moun pa ta vle wè l, mwen m vle wè l. M ap di n mèsi pou sa.